Hello, bonsoir, bonjou tout moun, kòman nou ye? Non pa mwen se Catalina. Mwen just bezwen fè tout jèn gason ak jèn fanm ki kanpe, k ap defann zòn yo, k ap defann pèp yo, k ap defann kominote yo, chapo ba pou nou. E bann poto gason sa yo, poto fanm sa yo, mwen fyè de nou menm. Paske nou fè tout sa ki nesesè pou nou kenbe kominote nou. Menm lè gen nou menm ki frape, men nou kanpe, nou goumen. Paske fòk nou genyen batay sa a. E m ta swete chak grenn pèp ayisyen, tanpri silvouplè, share mesaj sa a, paske nou nan lagè an Ayiti. Depi konbyen tan nou nan lagè? Y ap touye pitit nou, y ap touye manman nou, papa nou, frè nou, sè nou, kouzen, kouzin, zanmi. Y ap asasine, y ap touye. Abraham di sètase kounya nou sipoze kanpe. Nou sipoze kanpe, nou pa ka tann pou yo vin monte sou nou, pou nou youn pa fè yon kou ditou. Depi yo vini nan zòn nou, nou konnen n ap mouri kanmenm paske y ap touye nou. Nou menm fò nou prepare pou yo. Tankou kantite sa yo touye lotrejou la, si nou te prepare, nou ta pran menm 10 ladan yo. Pou fè yo vin fèb. Konsa tou nou ka mache pran yo tou, menm jan y ap mache pran nou an. Men nou kapab anplwaye pwòp taktik pa nou nou menm pou nou pran l. Fè tèt nou travay, pèp ayisyen. Fè tèt nou travay pou nou konnen kòman n ap retire tèt nou nan mati sa, nan asasina sa yo y ap komèt de tanzantan. Prèske chak jou ou tande yon gwoup moun mouri. Yo deside pou yo fini avèk pèp ayisyen an menm. Men ki sa n ap fè? N ap rete tann pou yo vin pran nou ak de men, men nou kwaze? Epi n ap tann pou yo vin pran nou, pou yo touye nou, fè sa yo vle ansanm avè nou, san nou pa ka defann tèt nou kòm gason avèk fanm? Li lè li tan pou nou kanpe, pou nou file koulin nou, pou nou file kèlkeswa sa nou genyen an, pou nou defann tèt nou. Menm lè yo pran 10 nan nou menm, nou pran menm 3 pou yo. E mete gason sou nou tou, menm kantite yo pran pou nou an tou, nou pran pou yo tou. Paske nou pa ka rete konsa, ap tann asasen vin asasine nou. Nou annik di, nou di yo ke n ap tann yo just vini, vini vin pran m. E sa nou ap di la? Atò pou nou youn pa ka panse ke nan tan n ap viv la la, tankou lòt zòn yo fè pou yo pwoteje tèt yo, yon pòsyon pandan y ap dòmi, lòt la ap veye. Pou sa pou nou pa ka panse, pou nou ka pwoteje tèt nou, pou nou ka pwoteje zòn nou. At least si pa egzanp nou ta wè yon gwoup moun ap vini, fò nou ta konnen kòman yo fè ap vini. Si nou tout pa t ap dòmi yon sèl kou, se pa tout kantite moun sa yo ki ta mouri. Tanpri silvouplè. Tanpri silvouplè. Kòmanse fè relèv pou nou pa al dòmi, nou tout pa ka dòmi yon sèl kou. Fòk nou ap veye, fò nou genyen wòch, fò nou gen zouti, tout sa ki nesesè ki kapab. nou kapab defann tèt nou avè l. Chak grenn nan pèp ayisyen ta sipoze gen yon bagay lakay li file. Paske nou nan lagè. Se konsa pou nou defann tèt nou. Kèlkeswa jan nou sipoze defann tèt nou, nou gen pitit, nou gen madanm, nou rete konsa, e nou gen mari tou. Nou pa ka annik rete konsa, kite yo vin pran pitit nou, pran madanm nou, pran mari nou, annik touye yo konsa. San nou pa ka defann tèt nou, menm a youn pou nou pa pran. Gade, bat, bat dèyè nou, bay dèyè nou 3 tap. Kòmanse reflechi, se pa moun ki pou ap reflechi pou nou nan moman sa kounye a la. Paske nou sipoze kapab panse kòman pou nou defann tèt nou si yo vini nan zòn nou. Teknik tout lòt zòn ap fè pou yo prepare tèt yo, pou yo tann, pou yo prepare poutèt pou yo pa vin touye yo, menm jan tou nou menm nou kapab fè l. Gen tout fason, depi nou nan lagè, nou sipoze panse a tout fason ki nesesè, si nou konnen sa m ap di nou la, tout fason ki nesesè, depi yo vini pou yo vin asasine nou, nou sipoze defann tèt nou. Paske nou gen yon kò polis ki pa vo anyen, nou gen yon gouvènman ki pa vo anyen, paske nou konnen byen ke nou nan dlo. Yo pa t janm te konn fè anyen e yo p ap fè anyen. Si nou pa leve pye nou, epi pou nou vote yon moun nou konnen ke nou kapab, nou kapab fè konfyans, menm a 40 pousan, pou nou konnen gen yon moun ki ka kanpe pou nou. Paske nou nan lagè, kòm mwen te di deja, defann tèt nou, kèlkeswa fason an, grenadye alaso.